pase la maten an, m t ap vwayaje maten an a 8 è 45. M te gen yon ti zanmi yo rele Estefani. M te dòmi ansanm avè l nan La Family Hotel, Taba. Maten an l leve anvan m, li pran ni paspò m, ni tikè m, avèk 2500 dola US m te genyen anndan malèt la. L al avè m. Sa m ap di la, si l ta gade, si l ta wè videyo sa la, fè m jwenn paspò a. Paske paspò a pa fasil nan moman la pou moun ta fè l. Alò, esplike nou, Stéphanie sa, se te mennaj ou oubyen se yon moun ou pral pase yon sware avè l avan ke ou menm ou pati? M gen 2 zan m alèz avè l, li konnen m gen mennaj mwen Kanada. Li pa mennaj mwen, li zanmi m li te ye. Ki kote ou ta prale menm? Etazini, Georgia. Ki kote ou kwaze demwazèl sa a? Ou pa rekonèt fanmi l? Wi, m rekonèt yon matant li. M t al kot matant li maten an. Matant lan di Estefani te gen pou l al Sendomeng. Depi lòt jou, l pa gen kontwòl li. Alò, èske ou te konn nan ti diskisyon sa avèk Estefani ki fè l chwazi fè w mechanste sa a jodi a? Non, pa gen sa menm. Pa gen diskisyon. Men l okouran ke l te gen pou li pati? Wi, li te konn sa. M te mete l okouran de sa. Donk, selon ou menm, se dènye moman e jodi a ou ta pral pase ansanm avèk Stéphanie, alò yè swa? Yè swa. M te rele l, bon. M imilye tout ti zanmi m bagay sa yo, m jis rele l paske m te fè l konfyans. Li te dòmi ansanm avè m. Epi maten an vre l leve, men sa l fè. Alò, eksplike nou non kòman sa pase. Èske se lè ou leve maten an ou pa wè bagay sa yo? Pandan m leve m di l ann al benyen, li di non ou mèt al benyen bagay sa yo. Epi tou l tou pote tout pyès yo ale. Lè w ap kite otèl la ou pa ale pou al mande èske ou pa wè yon demwazèl ki te anvan? Sekirite a di l wè l pase. Kòman misye wè l pase? Sekirite a di l wè l pase ak yon anvlòp nan men, bagay sa yo, li pa konn. Alò, ou pa t gen malèt, lòt bagay? Malèt mwen la, li pa pran malèt la. E li menm, li pa t gen anyen? Li te gen yon ti valiz nan men l sèlman. Li pa t gen anyen nan men l. Selon sa fanmi an di w, li ta tou lage pye l Sendomeng oubyen li Ayiti toujou la? Bon, yo pa konfime si l Sendomeng. Yo di l te gen pou l al Sendomeng. Men nan espas la, paske e benyen w t al benyen an, pou sa k fè w pa t kouri alète lapolis, bay foto l, tou sa? Bon, m pa t vle al fè sa. Gen foto l? Gen foto l. M pa t vle kouri al fè sa. Jis m panse ke l ap tande m, li konnen gen de bagay m pa pral kouri fè l. M pa pral fè l mechanste. Li pran paspò, li pran kòb ou. Ya. E telefòn ou, li pran telefòn, lòt bagay? Non, li pa pran telefòn mwen. Selon ou menm, sa k ta dèyè sa, vle l pa vle w vwayaje oubyen sa k pase? Bon, mechanste k ta dèyè sa. Pa gon pwomès ou te fè l? Pwomès? Wi, èske w pa t fè l yon pwomès nan lanmou an e pou jodi a la pou l ta wè w prale kite l e isi? Bon, m te gentan planifye tout bagay ansanm avè l. Jis kenpòt kote m te ye a nou t ap toujou kominike. M te gentan mete l alèz, m gen mennaj mwen Kanada. Men l panse mennaj mwen Kanada, tanke men pa vre. Moun Kanada pa ka fè l pou w al Etazini. E sa l met nan tèt li. Men tout pandan otèl la, èske w pa verifye kòmsi pou wè si tout papye w la, amwenske nou te ka di w pral pèdi? Lè yo vin depoze m, lè chofè a vin depoze m, misye di yo met malèt ou sou kle papa. Epi m di misye, a pa gen pwoblèm, bagay sa yo, mwen m konnen Stéphanie, m alèz avè l, bagay sa yo. Stéphanie Joseph menm. M alèz avè l. Pa okipe sa. Stéphanie sa te leve, nan ki zòn li te leve? Li e moun Grandans. Nan ki zòn li te leve Pòtoprens oubyen? Pòtoprens. Ou konn kay li? M konn kay matant li, kay matant li te. Li te rete Dèlma 42, apre sa l vin ale Petyonvil lakay matant li. E ou te konn al lakay li Petyonvil? Non. M al chèche l. Ki lè ou te gen vòl sa a jodi a? 8 è 45. Asireman ou pèdi vòl lan la e èske ou pa. M pèdi vòl la, ni moun ki te vin chèche m nan li gentan ale. Ou pa sinyale sa deja avèk nan ou ale nan ayewopò la pou sinyale sa? Wi m pral fè sa, men e paspò a pou m te ka jwenn la, petèt m te ka peye VPN pou tikè a m te ka ale. Pa gen zanmi pwòch Stéphanie ke w konnen te ka rele mande si yo pa wè Stéphanie pou ou? Bon m rele yon zanmi l maten an li di li pa mele nan bagay sa. Alò kisa fanmi an di lè w di yo ke ou pap ka vini ankò, sa yo di? Fanmi pa m? Bon m poko ka di bagay sa, m pa ka esplike bagay sa jan l ye la. M panse la gade. Deja nan avyon pou fanmi pa w? Non yo t ap tann mwen èpòt la. Non, m ap pale w de moun ki Etazini yo. Wi, moun ki te fè l pou mwen an, li te vin chèche m. Pandan l vin chèche m, li te dòmi yon kote Petyonvil, mwen menm m te al dòmi Taba. Ah, se moun ki vin chèche w la li Ayiti la? Ya. Maten l ap ale ansanm avè m. Alò, ou gentan mete l okouran de sa? M poko di l anyen. Ou di ou rekonèt Stéphanie depi 2 zan, pa vre? Depi 2 zan. Ki sa w de Stéphanie an? Ki konpòtman w te wè li te genyen pandan ke lòt zanmitay ou avè l? Bon, m pa konnen. Oparavan li pa t gen kenn pwoblèm ansanm avè m. M pa konnen sa k pase l, ki sa k nan tèt li, sa k dèyè sa l fè a. Èske sa k rive la pou ou se yon lanmou li genyen pou ou oubyen se rayi li rayi w? A yon Gon nivo mechanste depase monchè. Sa pa lanmou. E m pa gen anyen nan kè m pou li non. Si pa malè l pa vin. Antanke jèn, ki leson w tire nan sa k rive la? Si w ta gen yon mesaj w ap lanse avèk lòt jèn gason parèy ou de sa k rive a, ki sa l te ka ye? Bon, sa m ap di jèn yo, avan n frekante yon moun, chèche konn kiyès li ye. Konprann? Chèche konn kiyès moun nan ye. Ki bon non Estefani sa, non l konplè? Estefani Joseph. E ou menm, ki jan w rele? Non pa m Peterson Théophin. Alò, fè yon ti pale nou de ou non. Kisa w fè pou. Mwen menm? Bon, sa m fè kòm aktivite e biznis. Konprann? E ou menm, kiyès ou ye ou menm? Kiyès m ye? Mwen se yon biznisman. M fè biznis ba an liy, ok. Epi m t ap travay Mibalè tou. Ak ki, raple nou non, avèk kisa Stéphanie ale pou nou ankò? Stéphanie ale avèk extrait d'archives mwen, paspò, kat elektoral, epi tikè bay pou 2500 dola. 2500, 2500, ya, m te gen 500 dola pou m te ba li ladan. Li tou pran l tou. Si l ta fè m jwenn pyès yo, e yo k ap enpòtan mwen. Kounye a la, se pyès yo ki enpòtan. Ou mèt fè yon ti pale ak Stéphanie la, paske l pral gade. Bon, m ap di Stéphanie, bon, m pa t gen anyen ansanm avè w. Nou te byen bay, byen rilaks nou pou jou sware a. M panse ke w ap gade m la, w ap tande m. Jis fè m jwenn pyès yo sèlman, e yo te enpòtan pou mwen. Pase sa l fè a, l gen lespri l kite kanè m nan, li pran pyès sa yo l al avè l. Konprann? Si l te ka fè m jwenn yo, li t ap bon pou mwen la. Raple nou non. Peterson Dauphin. Gen moun ki konnen m sou non Johnny.